Mes amis, comme vous avez entendu, pour bien dire, j'aimerais bien écrire comme mon Dieu m'a prescrit. Il m'a dit, Maslin, que tu sois compréhensif. Alors, je ne sais pas ce que vous faites ni quelque part, je ne sais pas aussi quelle est votre activité. De ce fait, je vous conseille en effet de prendre en main votre responsabilité, en éprouvant ainsi votre capacité, oui, et de maîtriser aussi votre habileté. En effet, je vis dans une société, la majorité parmi eux ne sont pas éduqués. Pourtant, si je commence à abandonner le chemin de la pauvreté, certainement c'est à cause de lui. Oui, c'est à cause de lui. Men se paske m pa t konn chita nan fè vakabon, ni pran plezi m nan fè sa k pa bon. Okontrè, tout dezi m se te pou m fini lekòl, pou m wè demen si m te ka chita pami nèg a kòl. Paske pou dat m konnen paran m ap pase tray, yo pa janm sispann pote chay, jis pou demen mwen te kapab vo yon bagay. Se sa k fè mwen te konn toujou ap batay, chak jou mwen te konn ap bat nay, pou lè ke mwen al nan egzamen pou mwen pa t fè flay. Jodi a m vle pran tan men pran san m pou m esplike, pou m di tout sa m santi menm si genyen ki eksite. Wi, se sa l ye. E sa k fè m toujou pran leswen pou m reflechi e pou m ka analize e chèche tout vye tou ki nan chemen lavi pou m ka kanalize. Paske m wè lemonn antyèman vle fè yon chèn solidarite pou yo mete de kote sa k rele lamoralite. Wi, se nòmal, reyalize kòman ou malonèt. Paran w ap depanse pou mete w lekòl, sa k enterese w se bagay mafya. E dèfwa ou pral lekòl ou ka bliye liv ou men ou p ap bliye yon boutèy tafya. Wi, se vrèman biza. Nan yon peyi kote Leta pa enterese ak edikasyon, kounye a m vle pale ak ezitasyon, menm ke mwen pa legliz men lèse m ba w yon ti kout meditasyon. Jèn fi, jiskilè n ap aprann reflechi? Paran w ap redi e pase mizè anba lavi di. Kite mòn vin ret nan plenn san yo pa menm konnen si anba pa pi di. Kounya ou okipe vakabon malfetè k ap vin ba w ti tit, ak yon gran etonman k ap vin di w dèyè w laj pitit. Ou menm, de jou yo lage nan bra w yon pitit, tout jounen tout nwit menm si lavi bon lavi pa bon, ou oblije nan yon dodo titit. Bon. M pa kwè apre nou fin fè filo, se yon dyaspora n ap kite vin gache avni nou. Ni tou, m pa kwè se mesye marye moun nou pral pran pou mari nou. Okontrè, n ap analize sa k ap bon pou lavi nou, demen si l posib pou n kapab repare tout fanmi nou. Wi. Pou mesye yo menm, sitiyasyon nou vrèman grav. Nou tèlman fayi, nou tankou manyòk y ap graje, y ap tòde pou y al fè kasav. Imajine w, se rete w rete w wè w te dòmi nan seren, tèlman ou chita nan vale kleren. Wi, sa vrèman dwòl. E kite m di w karaktè yon vrè filozòf se pa yon nèg k ap konstwi savwa l sou bòdègèt, ni tou se pa yon moun ki di yo reziye yo, yo blòdè, yo blòdèz nèt. Okontrè, se moun, menm si bagay yo di, y ap avanse nèt, menm ke lavi bon, lavi pa bon, yo di yo p ap fè retrèt. Et laisse-moi vous dire une chose que l'éducation, c'est le meilleur choix qui peut nous amener dans les meilleures voies, celle qui peut nous exclure dans des peaux noirs et avec elle on peut affronter même les moments noirs. Maintenant, j'ai la raison de ne pas décourager, malgré la vie, des fois veut m'outrager. Je veux rester près de lui sans se lâcher. C'est une décision formelle qu'on veut prendre sans relâcher. Bon, pou m fini, mwen felisite chak jèn ki la, malgre genyen ki vwayaje, men genyen tou ki chwazi rete la. Gen sa ki abandone lekòl, chemen lekòl, avni yo gaspiye, e sa ki enterese ak edikasyon se yon ti kras li ye. E kite m di w, ou sou vrè chemen an. E si w kwè sa, m ta renmen w ba tèt ou yon bèl aplodisman. Talè, talè, talè. M wè pifò nan nou pa fè okenn mouvman. Genlè pou nou lekòl pa enpòtan. Si w kwè sa, m ta renmen w ba tèt ou yon bèl aplodisman.